C'est au milieu de la volonté de Dieu que vous trouverez votre succès. Ekoute, mwen pa di se agoch, mwen pa di se adwat volonte Bondye, mwen pa di se anlè, mwen pa di se anba volonte Bondye ke w ap twouve siksè. Au milieu de la volonté de Dieu que vous trouverez votre succès. Il y a ce qu'on appelle la volonté spécifique ou la volonté spéciale de Dieu. La volonté spécifique ou la volonté spéciale de Dieu, li kapab sou lavi yon moun, li kapab sou lavi yon gwoup de moun, yon fanmi ou yon peyi. La volonté spécifique de Dieu ou la volonté spéciale de Dieu, se plan, se pwojè, se yon pwogram ke Bondye fè sou lavi yon moun, yon gwoup de moun ou yon fanmi byen avan ke yo vini a legzistans. Men ann ale avèk ou menm. Avan ke ou vini a legzistans, Bondye fè yon pwojè, li fè yon pwogram sou lavi w. Paske Bondye pa kreye w san objektif. Bondye pa fè w san ke li pa fè yon pwogram, yon plan nan tèt li pou ou. Men tou dabò Bondye gen yon plan, li fòme yon pwojè sou lavi w avan ke ou vini a legzistans. Ekoute, dans le psaume 139, verset 16, David pral di, Quand je n'étais qu'une masse informe, tes yeux me voyaient. Et sur ton livre étaient tous inscrits les jours qui m'étaient destinés avant qu'aucun d'eux existât. David pral di, avan ke li vini a legzistans, Bondye te gentan konnen l deja, e tout sa li te genyen pou l vin ye nan lavi, tout te gentan ekri nan liv Bondye a. Se poukwa David pral di nan dènye vèsè nan Sòm 139, vèsè 24, li pral di, Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. En d'autres termes, David pral di Bondye, kanalize lavi l afen ke pou l kapab fè yon bon kouch nòmal nan gwosès destine l. Donk se priyè sa nou pral fè. Nou pral priye Bondye pou l kapab kanalize lavi nou afen ke pou n kapab fè yon bon kouch nòmal nan gwosès destine nou. Paske si lavi nou pa kanalize, nou pap kapab fè yon bon kouch nòmal nan gwosès destine nou. Paske siksè nou, pwogrè nou, reyisit nou yo chita egzakteman au milieu de la volonté de Dieu. Fèmen zye w kounye a pou n kapab priye. Senyè, m di w mèsi pou gras ou, mèsi pou lanmou w, mèsi pou konpasyon, mizèrikòd ou. Nan minit sa, m mande w tanpri, ou va kanalize chak pitit ou k ap gade videyo sa, afen ke pou yo kapab fè yon bon kouch nòmal nan gwosès destine yo. O non de Jezi, o non de Jezi, Bondye beni w. Amèn.